kay la. Medam di mesye, bonjou, bonswa tout moun. Wa vodou an nan tèt kole ak ansyen majistra, pastè, kazèk pou n site ke sa yo sèlman, ki nan komin Kafou lanse pou vandredi 17 desanm 2021 an, yon mach k ap demare Akachon 32 pou al bout kot plaj 18. Nan sans sa, Augustin Saint-Cloud ki se alatèt mouvman sila k ap chache ki bò pwoblèm ki mangonmen peyi an, envite tout sektè alawonnbadè espesyalman legliz ki chak jou ap òganize kwazad revèy ki pa janm abouti ak okenn solisyon, mande ak legliz pou patisipe nan kokenn chenn mach sila. Pi lwen, wa vodou an mande ak ti mesye ame yo pou depoze zam toutfwa yo kwè nan vodou an. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, mwen santi w ta byen renmen fè sa lèw fin gade videyo a. Ebyen ti videyo sa se pou ou, gade l byen wap konn kisa pou fè. Ak ou menm ki te gentan abòne, gade, like, pataje e kòmante. Se sèl fason w ka ede nou avanse. Mèsi anpil, on gwo bwavo pou nou. Anonse yon mach pou lapè, yon mach de pè, yon mach damou, yon mach tèt ansanm. E sitou ankò, li tonbe yon bon lè, yon lè ki se dat Makaya. Nou konnen Makandal, se te yon òm Makaya. Ki se te Bizango, Bengdendeng, Konvri, Rejiman Sanprèl, kote ke sa ekip sosyete sa yo ki te patisipe nan lendepandans peyi. E yo te bay, konn bay peyi a sekirite nan tan lontan. Men, vi ke gen yon bann divizyon e chirepit, tout pwoblèm ki vin monte sou do peyi a, e yo te toujou ap pèsekite vodou a, Ebyen vodou a te repliye, sosyete yo te repliye. Ebyen kounye a la, nan repliye yo a, men sa k ap pase nou, men sa k rive nou. Ebyen kounye a la, mwen menm antanke wa vodou ayisyen, nan non tout òganizasyon vodou k nan peyi, KNV, Zantray, Koute Devo a, tout lòt òganizasyon vodou ki fè pati de peyi a, nan non yo m pale, pou m di ke vodou a di lapè. Vodou a di otan. Vodou a di tèt ansanm. Vodou a di dyalòg. Vodou a di viv ansanm. L'union fait la force. Paske tout sa k ap pase nan peyi a, se Ayisyen nou ye. Bon, poukisa Ayisyen ap goumen ak Ayisyen? Ayisyen ap tiye Ayisyen. Men nou pa wè nou gen pwoblèm? Ou pa wè nou gen pwoblèm? Ou pa santi ke ka vin pi grav? Ki se manman k ap manje pitit, papa k ap manje pitit. Li pa gen sans. Fò n gade kote pwoblèm nan sòti. Pwoblèm nan kisa li ye? Èske se pwoblèm politik? Èske se pwoblèm enterè? Èske se pwoblèm pouvwa? Èske se pwoblèm mank dakonpanyan sosyal? Èske se pwoblèm mank datansyon sou katye popilè defavorize yo? Èske se yon pwoblèm neglijans kenbe tout pou yo e anba pa jwenn? Èske se sa k pwoblèm nan? Ann chache kote l ye. Mezanmi, toutan legliz la fè kwazad, mande, priye pou lapè pou peyi a. Enben, toujou ap fè dè konferans, toujou ap fè dè anpil legliz ap priye, nou gen pwoblèm pi rèd. Bon, pwoblèm nan genlè moute pi wo. Men kounye a la, se pou sa, mwen menm, mwen di pastè, pwotestan, katolik, Temwen Jewova, pannkotis, mòmon, amesilèl, batis, nou mande apèl a tout moun sa yo pou ke nou mande lapè, pou nou mande tèt ansanm, pou nou fè yon chèn solidarite antre nou tout ansanm, pou nou wè kòman nou ka jwenn solisyon pou peyi a. Ti mesye geto yo, ti mesye katye popilè yo, nou di nou frè nou, nan non Bondye lavi a, nan non zansèt yo, nan non vodou an, nan non espri yo. Si nou kwè nan vodou, n ap konprann. Nou di gras a mizèrikòd pou Ayiti, pou pèp la k ap soufri. Si nou kwè nan kilti nou, si nou konnen se vodou an jodi a ki fè nou ap viv nan kad de libète, epi kounye a la, pou travay sa ap fèt nan mitan nou, enben, mwen di nou tanpri, gras a mizèrikòd, mwen di nou lapè, mwen di nou tan, mwen di nou, ann mete men ansanm pou nou wè si n a va kreye yon stabilite, si n a va mete sekirite nan peyi nou, men se nou tout ansanm ki pou fè l. Se nou tout ansanm ki pou fè l. Yon grenn moun pa ka fè l, de moun pa ka fè l, men nou tout ansanm ka fè l. Mwen menm, antanke responsab vodou a nan peyi a, ebyen mwen di, e nan non tout òganizasyon vodou, asosyasyon, federasyon, konfederasyon, ebyen nan òganizasyon sosyal yo ki nan Kafou, e legliz yo ki nan Kafou, e tout popilasyon an ki nan Kafou, e mwen menm wayòm nan se nan Kafou, wa vodou abite nan Kafou, ebyen se toutafè nòmal pou ke lespri yo te mete m la kòm gadyen espri yo, kòm gadyen vodou an, se toutafè nòmal pou ke mwen ta kapab leve kanpe avèk, akonpanye de tout moun ki gen, ki konsène nan peyi a k ap soufri de menm pwoblèm sa yo, pou n mande lapè. M pa antre nan afè kesyon, pou mwen, m pa di moun yo kesyon gang, bandi, non. M pa rive la. Mwen rive nan Ayisyen ki gon pwoblèm ant Ayisyen ak Ayisyen. M rive nan peyi nou ki gon pwoblèm ke nou pa ka konprann kisa l ye, ki kote l sòti, poukisa. Mwen di ann mete tèt ansanm pou n revize kat la, pou n gade ki kote pwoblèm nan sòti e kisa k ka fèt, kisa k pa ka fèt e kisa n ka fè ansanm, kolektivman, pou ke nou kapab jwenn lapè nan peyi nou. Pou ti machann yo, k ap tout machandiz yo ap deranje, gate nan wout, yo pa ka travèse. Ebyen, ti mesye geto yo, m kwè nou kwè nan vodou tou, m kwè nou se vodouyizan tou, si m pa twonpe petèt, m pa konnen, m panse ke nou se Ayisyen, nou kwè nan kilti nou, ebyen pa kite chay pwoblèm peyi Dayiti tonbe sou do nou antanke jèn. Pa kite tout zak moun ap fè anndan peyi a tonbe sou do nou antanke jèn. Ann revize, ann repanse, ann gade kisa n ka fè ansanm pou n wè si n a va sove peyi nou, si n a va mete tèt ansanm, si n a va gen lapè nan mitan nou, paske tout geto, geto ap goumen a geto. Li pa fè sans. Si nou di nou tout ap goumen pou menm bagay, nou tout ap goumen pou Ayiti, oubyen pou travay, pou edikasyon, pou sante, pou sant pwofesyonèl, etsetera, yo ta dwe rive sou nou. Men kounye a la, nou pa ta dwe antre nou ap goumen. Nou pa ta dwe, nou menm ankò, pwoblèm gen pwoblèm avèk frè nou, sè nou, manman pitit, papa pitit. Ebyen mwen di nou, Awochanawo, mwen di gras a mizèrikòd, mwen di otan, mwen di lapè pou Ayiti e lapè plis ke lapè. E ankò, si gen plis mwen ta di, se gouvènman an, Ariel Henry a, ke antanke PM, m pa konnen, se ke pou l degaje l, si se akonpayman sosyal geto yo bezwen, si se akonpayman pou ke yon antant alamyab, nan tout bagay gen antant, nan tout pwoblèm gen antant, nan tout gè tout konn gen antant, kèlkeswa jan sa ye. Nou kapab rive jwenn yo pou n konnen kisa yo bezwen, kisa yo ta renmen, kisa y ap konfwonte kòm pwoblèm, poukisa yo kanpe konsa. Ebyen, m ap di tou, gen yon pwoblèm politik nan peyi a. Gen akò PM, akò, e kòman di akò Primati, gen sa yo rele akò Montana, men èske tout akò sa pa ka rejwenn pou yo fè yon sèl? M ta renmen yo rejwenn yon sèl, yo fè yon sèl pou mwens dega, pou mwens divizyon, pou mwens pwoblèm nan peyi a. Sa se sa mwen mande pou mwen bay, mwen voye ale kòm konsèy pou ke Akò Primati, akò, e m ta ka di Montana, tout lòt akò yo, mesye politisyen yo, mesye sosyal yo, poukisa tout akò, tout bagay nèt pa fè yon chèn solidarite pou n wè kòman nou kapab mete lapè nan peyi a pou pa gen plis dega pi devan. Paske, pa bliye kon 7 fevriye gen pou rive, pou n pa tonbe nan plis pwoblèm pi devan. Ann wè kòman n ka anchene nou pou n fè yon chèn solidarite. Yon chèn solidarite, yon tèt ansanm, yon batay, yon politik kolektif, yon akò kolektif, yon tèt ansanm kolektif, epi geto yo, mete tèt ansanm kolektif pou n chita ansanm, pou n wè kòman n ka mete lapè nan peyi a, kòman n ka kreye estabilite, sekirite nan peyi a. Mwen menm, m pa vin fè sa la paske m chèf, m pa chèf. M sèlman gadyen vodou a. M sèlman gadyen kilti a. M sèlman gadyen vodouyizan yo. Se mwen pou pale pou yo. Men vi ke tout Ayisyen nan peyi a se vodouyizan, menm si yo gen dwa pastè, yo gen dwa katolik, yo gen dwa pwotestan, yo gen dwa gen lòt tandans relijyez. Men, kanmenm nou tout se Ayisyen. Enben, nou pa gen kesyon relijyon nan mitan nou. Pou pwoblèm Ayiti, pou pwoblèm sosyal, nou tout ka mete tèt ansanm pou n sove Ayiti. Mwen menm se sa m t ap di. Si gon kesyon, m ap tann li, men m panse panèl la e kapab reponn kesyon a nenpòt ki. Bon, nou gen ex majistra Ivo Jérôme ki la, nou gen Casino, nou. Wa ou pa mansyone dat la, epi pakou mach la, pakou mach la. Depa a se 17 desanm k ap vini vandredi maten a 9 è. Mèsi Ayibobo Awoshanna. 17 desanm a 9 è nan maten, l ap demare nan Wayòm Vodou Dayiti sou ray la, Kachon 32 sou ray. E legliz yo k ap vini yo menm, paske yo tout envite, m panse ke yo menm y ap genyen pou yo rasanble bò wonpwen an, e n ap gen sosyete vodou, n ap genyen kèk bann rara tou, n ap gen òganizasyon sosyal, e n ap genyen tout moun, tankou m ta ka di w toujou nou wè Kafou, se lòt kote k ap vin mete pwoblèm nan Kafou. Men Kafou se yon kote ki plezib, ki respekte tèt yo, yon ekip jenn gason, jenn fanm, ki vrèman toujou fè efò, òganizasyon sosyal Kafou yo toujou fè efò, mwen fè apèl avèk yo pou yo aranje yo pou nou mete tèt ansanm pou ke nou kapab vrèman e jwenn yon solisyon avèk peyi nou. E mach la, se yon mach pou lapè. Pawòl ladan l, ni jodi an, ni pandan mach la, ni aprè mach la, p ap gen lòt pawòl, se senpleman lapè. Senpleman tèt ansanm, viv ansanm. Si yon moun vini di w lòt bagay, se bagay pa l li di, se pa bagay sa mwen menm mwen te vin la di. Ok, mèsi.